Bonjou, bonswa, chè oditè, oditris ki toujou rete konekte ansanm avèk nou sou platfòm Michou Riche. Depandaman lè nou tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l, ki kote n ap gade l, mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak grenn moun ki toujou rete konekte ansanm avèk nou sou platfòm sa, ki toujou la pou sipòte nou avèk yon abòne ou di mwens yon pataj. Sa fè nou kontan anpil paske ou renmen travay la, ou ankouraje sa k ap fèt la. E gwo tonton remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa. Mwen espere ke avan w desann videyo an, ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon, konsa lè m lage yon videyo, YouTube li menm kapab voye notifikasyon pou ou an premyèman. E pa bliye imedyatman w abòne ansanm avèk platfòm nan, ou deja rantre nan la fanmi Michou Riche e m ap swete chak grenn moun kit ou ansyen ou nouvo, byenveni sou platfòm sa. Nou lakay nou, nou kapab enjoy ansanm avèk mwen tout enfòmasyon ki tonbe. E pa bliye, sou platfòm sa, se enfòmasyon sèlman ke n ap jwenn sou li. Kote enfòmasyon ye, Michou Riche li menm li la pou chache l mennen ba nou pou enfòme w tout sa k ap pase partout le monde, sitou nan peyi nou Dayiti, nou konnen trè byen ki jan sa ye. Ebyen, medam e mesye, rale ti chèz ou. Nou pral fè w tande gwo pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Kounye a la menm, pandan n ap pale ansanm avèk ou la, gwo pwen k ap vale tèren nan peyi nou Dayiti, peyi espesyal, peyi tèt anba, peyi gang. Ou konnen sitiyasyon peyi w trè byen. Ebyen zanmi m, pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kounye a la menm, pandan n ap pale ansanm avèk ou la, gwo pwen k ap vale tèren, bagay yo konplike. Bagay yo konplike nan baz Izo. Izo pran kou, madanm li pran kou. Bwa Kale, viv Bwa Kale. Zanmi m, Bwa Kale a pi rèd. Bwa Kale a, li menm, li pi rèd nan peyi Dayiti. Se kounye a moun yo ap chofe. Se kounye a ke nou wè gon bagay serye k ap regle nan peyi Dayiti. Paske nou wè pèp la kanpe kif, polis yo kanpe kif, komisè Muscadin li menm kanpe rèd. Sètadi ke bandi pa pase. Ebyen zanmi m, nan baz Izo a, plizyè sòlda pran kou e Izo pran kou. Plizyè sòlda pran kou. E, pwen sansib Izo, pa bliye ke ti madanm Izo a, sa Izo renmen anpil, de zye nan tèt li a, nèg yo frape fi sa fò. Nèg yo menm, yo frape madanm Izo a fò. Konprann? Yo fè bwa kale sou li. Kounye a zanmi m, si l pa bwa kale, l pa bon. Si bwa pa kale zanmi m, li pa bon. Konprann? Paske moman an la, se yon kesyon de bwa kale. E bwa kale sa, se mèvèy li fè, se mirak li fè. Lè w wè l pase sou yon bandi, konprann? Bandi an gen 0% pou l viv ankò. Paske lè moun sa yo pran w, se fini, yo fini ansanm avèk ou. La a zanmi m, pèp la kòmanse aplodi sa k ap fèt la. Konprann? Pèp la li menm kòmanse aplodi travay k ap fèt la. Bon, depi dat sa, dat nou konnen kidnapin sa kòmanse. Depi dat sa, li te lè, li te tan pou pwogram Bwa Kale a li menm te louvri tèt li. Pou pwogram sa te parèt tèt li. Bandi sa yo, yo fè twòp moun soufri. E pa bliye zanmi m, si Elber li menm pa kanpe pwogram Bwa Kale sa,. Si pwogram nan pa kanpe, m garanti w. Bon, m pap menm di avan ane a fini. Peyi Dayiti ap jwenn yon chanjman. Make sa. Depi pwogram nan pa kanpe, paske jan m wè yo ap repati an la, konprann? Jan m wè pil moun ki sansib pou bandi sa yo, pil moun k ap plenyen pou bandi yo, paske pèp la tire bandi yo, Si l pa kanpe, si moun yo pa gen paspouki pou bandi yo, l pa kanpe, ebyen zanmi m, peyi Dayiti nou bezwen an n ap jwenn li. Sa k ta di sa kounye a, tout bandi an karantèn? Tout bandi nan karantèn. Konprann? Kounye a se pèp la. Un temps pour chaque chose. Se pèp la k ap fè lapli e le beau temps. Lontan se te bandi. Konprann? Lontan se te bandi. Men kounye a zanmi m, se pèp la. Se pèp la. Sètadi ke pwogram sa a li menm, se pa yon blag non. Pwogram sa a, se pa yon jwèt. E Vilaj de Dye li menm, Vilaj de Dye leve an myèl. Vilaj de Dye touj bagay yo ap chofe. Ou konprann? Bagay yo ap chofe nan Vilaj de Dye. Ay, plizyè polisye la, plizyè bakòp polisye blende antoure vilaj lan. Konprann? Plizyè bakòp polisye blende antoure vilaj lan pou yo konnen èske bandi sa yo nan vilaj lan, èske se towo yo ye? Oubyen èske se wa yo ye? Moun pa ka fè yo anyen, se yo t ka fè moun. Ebyen zanmi m, nèg yo ap frape pou tout bon. Sa a nou gentan wè pa gen kanpe. Sof ke n ap priye pou yo pa fè kou rate. Ou konn panse se yon bagay serye zanmi m epi se kou rate wi yo fè. Konprann? Se kou rate. Si moun sa yo pa fè kou rate, m garanti w plizyè towo. E Vitelòm li menm gen pou l tonbe. Vitelòm tonbe. Konprann? Se sur ke tout gran chèf yo, tout gran towo yo, bagay la pap dous pou yo non. Bagay la pap dous. Gon bagay ki di w rele dyab manman l ap manje w, rele l papa l ap manje w. Konprann? Ou sèvi l, li manje w. Ou pa sèvi l, li manje w. Se sa wi k rive nèg a zam yo la a. Yo rive yon kote zanmi m yo pa wè kote pou yo pran. Yo pa wè kote pou yo pase. Wè, kote yo pase, gen pikan, gen dife. Yo pase la depi pèp la kontre ansanm avèk yo, pèp la ap fè bwa kale sou yo. Yo pase la, Miskaden rankontre avè l, bwa kale pi rèd. Yo pase lòt bò, polisye yo kontre avè l, ki di w bwa kale. Sètadi ke pa gen sa pou yo fè. Yo tou di nan san, nan san nèt. Ou konprann? Nan san, nan san nèt. Yo reziye yo. Paske yo pa gen lechwa. Yo pa gen kote pou yo ale. Kote yo ka ale? Yo pa ka al Sendomeng. Konprann? Yo pa ka al Sendomeng. E yo pa ka di y ap depoze zam. Yo depoze zam, yo ap pran yo. Yo pa depoze zam, yo ap rive sou yo pi rèd. Konprann? Sètadi ke nan san, nan san nèt, yo oblije bay tèt yo. Se sa wi. Yo oblije pote tèt yo vini. Pou bwa kale a fèt sou yo. Lavi ou lanmò pa gen lechwa.